Nou kontan maten an pou nou rantre lakay ou nan presye non Sovè ak Senyè nou Jezikri. Nou espere ke tout bagay trè byen pou ou menm e ke w ap kontinye mache avèk Dye dans la foi e w ap mennen le bon combat de la foi. Maten an nou ta vle pale avèk ou de sikonsizyon. La circoncision ke anpil nan nou konnen, se le fè ke yo anlve avèk yon kouto prepis gason an, sa vle di pati ki kouvri tèt peni gason an. Se yon fason pou yo esplike mikwòb ou enpirte ke peni an li kapab pran e enfekte an menm tan akoz mikwòb sa yo. So pou evite mikwòb sa yo ki kapab bay doulè, yon seri de pwoblèm biyo e fizyolojik, la medsin toujou rekòmande li mye pou retire pati sa a. E li ap itil anpil tou, fasilite anpil tou, non sèlman evite enfeksyon jenital, men fasilite anpil tou nan domèn de repwodiksyon. E li ede tou non sèlman pou gason an, li kapab lib de mikwòb sa yo, men pou fi a tou nan moman de repwodiksyon pou li pa ta enfekte si toutfwa ta gen mikwòb, si toutfwa bagay sa yo ta kenbe mikwòb ki ka vin koze tou sa yo rele enfeksyon vajinal. So de de kote li pwoteje moun yo. Men pli patikilyèman fò nou gade kote repwodiktiv la, I mean kote repwodiktif la, sorry. Ou ankò sa yo rele, m te kapab di, lè pral genyen pwokreyasyon, vwala. La procréation productive, ebyen, dwa èt benefisyè de cette loi de circoncision là où le mâle et la femelle yo kapab à l'abri du danger. So, de bagay mwen bezwen w wè nan kesyon repwodiksyon an, sikonsizyon an, se bonte li pou gason an e bonte li pou fi a, spesyalman nan domèn de pwomiskite seksyèl. So nou panse se yon bagay ki enpòtan. Poukisa Bondye se la a li vle fè pase leson sa a? Petèt yon bagay ki enpòtan. Gen moun ki ka pa t janm wè fi a nan sikonsizyon an, of course fi a ladan l. Gen kilti ki fè repwodiksyon, I mean, sikonsizyon feminin tou. Si w al nan kèk kilti afrikèn, yo sikonsi fi a nan jan pa yo. Men sa se kilti lèzòm. Sa se tradisyon lèzòm. Sa se rityèl lèzòm. Sa pa gen anyen a wè a Bondye. Bondye mande se gason an ki dwe sikonsi. Ok, se sa Bondye mande. Sa pa anpeche fi a patisipe dan la sikonsizyon, paske nou sot esplike w, men avantaj li pou gason an, men avantaj li pou fi a. Men, nou pral fini odyo sa la pou nou di w, si se fizikman w ap gade bagay yo, ou p ap rive wè itilite sikonsizyon an pou fi a. Paske w ap wè sèlman se gason an yo koupe yon pati nan kò li, nan peni li, ebyen se sa konsène l sèlman. Poutèt kisa? Paske w ap gade sikonsizyon an fizikman. Se sa k fè nou ankouraje w pou nou apwoche Labib dan la revelasyon e non dan son kote fizik. So nou gen pou nou retounen pou nou pale ansanm avèk ou, pou nou kontinye moutre w kòman ke sikonsizyon an, Bondye fè yon mak dalyans pèpetyèl dan la chè de lòm, ebyen kòman ke li konsène e la fam e lòm. Nou ap tounen pou yon lòt videyo e odyo enstriktif pou ou menm de konesans sou pawòl Bondye. A toutalè.